Fèt la menm. Melissa, ban m di w, kisa w ka ak pwofèt la menm? M pa gen avè l non. Pwofèt la di w ap fè kòlè menm. Pa fè l fè anpil kòlè, yon ti kal kòlè wi. E lè m wè w t ap chema devan pwofèt la, pou ki rezon? Pou l chema. M wè w ap chema devan pwofèt la. Pou l ede m chema, pou l ka fè pale pou mwen. Ok, ban m di w yon bagay ankò. Èske w te tchenbe mi an vre, jis ou te voye sandal la nan jaden mayi a? Wi, voye tenis lan pou m al sove l ki tan kenbe m pa. Ok, Melissa, de kesyon. Kòman, tankou lè pwofèt la ap pale de ou, tankou gen moun kòmsi ki vle fè konprann pwofèt la ap pale de mal, mal de ou e sou rezo a. Kòman sa rive sou ou? Sa se bagay pa yo. Men l pa janm rive sou mwen. Kòman ou pran sa? M pa pran sa pou anyen mwen menm. M pa pran l pou anyen paske e mwen ki konn tèt mwen e pa yo menm. Ok. Yo dwa di sa yo vle, kòmantè yo vle. E sa k renmen m yo tou renmen m, sa k pa renmen m m pa pral fòse yo renmen m. Ay di yo panse sa yo vle, sa yo pa vle. E m pa reponn kòmantè ki mal yo, sa k byen yo m reponn. Ok, kijan relasyon jèn yo ye ak pwofèt la? Kijan pwofèt la trete nou?